Salut et bienvenue sou chanèl Willy Charles Nèg Bèf la. Jodi a nou pote yon nouvo video sou top 3 rekò ki vrèman dwòl e ki vrèman biza nan mond lan. Gade video a jiska lafen si sijè a enterese w pou w ka konnen rekò yo. Nimewo 1, Kouche avèk plizyè fi nan yon jounen. Anpil gason ka rive twonpe mennaj yo oubyen madanm yo nan yon jounen avèk yon lòt fi, men se lajman diferan pou yon mesye ki gen 34 an, ki fèt nan peyi Sengapou, ki te patisipe nan yon pwogram ki fèt a Prag, nan kapital peyi Repiblik Tchèk, ki te kouche 57 fi nan 24 èdtan, san ke l pa bwè okenn medikaman, okenn bwason pou l te ogmante enèji l. Se 2 rekò ki vrèman dwòl, ki vrèman biza, pèsonn p ap ka kraze yo. Nimewo 2. An 2018, nan peyi Brezil, nan yon vil ki rele Goiás, yon jèn brezilyen ki gen 18 lane te arive fè 42 mastibasyon, sa nou rele laponyèt la an bon kreyòl, nan 24 èdtan, e l te arive pèdi lavi l. Se 2 rekò ki vrèman dwòl e ki vrèman tèrib, nou pa konseye pèsonn al bat pou kraze yo. Nimewo 3, Pi long zong nan mond lan. Shidok Shilak se yon Endyen ki gen 83 zan ki pa t janm koupe zong li depi 1952 rive 2018. E byen rapid Endyen sa te antre nan lis Guinness World Record nan mond lan paske l te kite zong li grandi pandan 66 zan. E li te fè dwa nan New York yon mize pou l te pwoteje yo. Mèsi a ou menm ki te rete nan tout fen videyo a, konnen ke ou vrèman espesyal sou chanèl la, e pou mwen menm se te yon gran plezi pou m te pote videyo sa a pou nou. Babay tout moun, n ap rejwenn mwen ankò pou yon lòt videyo sou menm chanèl la ki se Willy Charles Nèg Bèf la.